Bon, depi avan yè, m ap salye tout moun ki pral gad videyo sa. Ok. Men depi avan yè la, gen kèlke jou, cha yo kanpe sou Bisantnè a. Konsa m di la, pandan cha yo kanpe sou Bisantnè a, nou pa okipe yo. Nou pa okipe yo, byen lari a, lari leta, byen sa m di la, nou pa okipe yo. Men yè, cha a fè yon tantativ pou l antre. Li fin antre nan pwent vilaj la. Imedyatman cha a antre. Ok, nou moute cha nou la. Pandan nou moute cha nou la, pa mwen, apre kèlke zè, pandan m rete konsa, m tande te gen polis k ap mache sou Bisantnè, nou tire sou yo. Bon, chak jou cha sou Bisantnè, m pa janm tire sou li, e yè m te gen anvi tire sou li. Sa vle di yè lè cha te antre a, e pou m te kite cha vin joure m, lè sa, e se pa t ap tire sou li. Apre sa, m tande nèg Gran Ravin atake komisarya Gran Ravin. Sa vle di komisarya Gran Ravin nan la, nèg Gran Ravin t ap atake l, nou t ap jwenn komisarya sa? M te gentan konnen Vilaj de Dye a Gran Ravin, m te gentan konn sa. Nou ap atake toujou, nou p ap vin touye ti bebe ankò. Men nou gentan tiye 3, wi. Nou gentan tiye 3 ti bebe yon granmoun nan gaz. Nou pa anvi vin touye ankò? Kòm m tande m pran lanmè, bagay nou gen panse pwason m ye. M tande m pran lanmè, n al sanni m sou lanmè a. N al sanni m sou lanmè a. Anba gon radyo mò, yon televizyon, m wè l ap pran pòz kòmsi depi de vilaj pale, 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 e kòmsi se sèl vilaj ki gen zam nan men l. Ebyen pou sou moun ou, e pa dlo nou te vin met sou tèt mwen? Meni. Radyo Tele Karayib, e pa dlo nou te met sou tèt mwen? Meni. RTVC. Meni. E pa dlo nou te met sou tèt mwen, m kraze dwòn sa plat. Gade, a e batri dwòn nan. A e batri dwòn nan, wè sa m di w la e? A on retwovizè. A on retwovizè. Ba l sou cha li menm. Ba l sou cha. Karayib. A te vin fè la Karayib. Karayib panse li menm e nan syèl la li ye. A e di kote w ye a, ou pa an Ayiti non. Ou konnen jounalis renmen verite w bay. Depi jounalis yo bay verite, sa k verite w bay li. An chita voye moute, voye moute, voye moute. Epi ki bò n ye la n ye, epi n ap chita, n ap mache voye moute. M te gentan konnen Vilaj de Dye a Gravin nou t ap pran yon plan pou n atake yo. Ou wè gen bal k ap tire la? Ayè tèt frèt m tèt frèt la. M gentan sot deplwaye la bay. M sot di yo bonjou, yo pa menm tann mwen mande yo kòman yo ye. M di yo bonjou, yo pa tann mwen di yo kòman yo ye, kijan matant yo ye, kijan grann yo ye non. Yo gentan ale. Ebyen Radyo Karayib voye yon lòt dwòn. Bob C, voye yon lòt dwòn tande. Ratè. Ou genlè panse e Vladimir Poutine nou ye n ap fè, nou pral fè 15 20 tan bagay. Nou mèt fè frekan n ap fè a pou yon ti bout tan. Frekan n ap fè a, fè l pou yon ti bout tan. Tout kote ap bay pwoblèm ok. Bagay gen pwoblèm k ap bay. Ou wè sa m di w la en. Gen pwoblèm k ap bay, sa vle di e Vilaj de Dye. Ki bò n pase n t atake polisyè sa? Ki bò n te sot nan lari, n atake polis la? An polis yo te vin antre anndan vilaj yè, e pou n te kite yo touye nou, lè sa n pa t atake polis. Enben oke. Enben, nou la toujou, moun sa talè menm. Men kisa ki koz batay sa yo? M pa konn anyen non. E gade m gade m wè cha k ap atake m. Pandan m poste devan vilaj la, m ap bo ti babankou. Bagay. E gade m gade m wè de cha pot boure sou mwen. M ap swiv yo. M ap swiv yo. Bon e gade m gade m wè gaz y ap mache bay. Yo pa tire anvan non, y ap mache bay gaz, y ap mache bay gaz. Ou wè kounye a gen moun ki mouri? Antouka sa m ap di nou, plen ti bebe toujou. Nou mèt vin touye rès yo toujou wi. Nou mèt vin touye rès yo. Antouka, ou konnen God la pi fò. M pa gon nèg ki mouri, m pa gon nèg ki pran bal. Kòm m tande sou rezo sosyo yo ap di m gen nèg ki pran lanmè, pwason, yo gentan tounen pwason. Epi m gen nèg ki pran bal, m gen nèg ki bagay, m pa gen nèg ki gen anyen. Ok, e sèl sa m t ap di. Gen de pawòl m pap, gen de pawòl kòmsi m pap repete pou m al pyeje kòmsi yon seri de bagay. Ya, di m pale pou 5 segonn. Vwala, zanmi entènot Adikte Près yo, ou sou Adikte Près, youn nan pi gwo medya an liy ki genyen nan minit ke n ap pale la. Nou aktyèlman la anndan Vilaj de Dye. La n t ap gade Izo, Izo, chèf 5 segond, li menm ki t ap pale avèk laprès, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante anndan Vilaj de Dye. E zanmi ki t ap mande m èske m pa ka avanse a, men m avanse tande, menm nan reyalite a kounye a. Ou wè materyèl yo? Bagay, bagay serye, bon bagay. Kidonk se konsa sitiyasyon an li menm li twouve anndan Vilaj de Dye kote nou ye la. Zanmi entènot, rete branche avèk Adikte Près, o moman opòten n ap kapab toujou tounen pou n kapab pote plis enfòmasyon pou ou. Mèsi. Sitiyasyon prèske similè, erezman lapolis rive ladan l a tan e le pire pa rive. 23 novanm, mwen pale de dosye sa nan laprès deja, m pa t ba l non l, men petèt kounye a la sitiyasyon oblije m ba l non l, se yon fason ke pou paran yo kapab sifizamman konnen, pou yo konnen kisa pou yo gen adopte kòm konduit. Berlina Musial, 17 an, lapolis nan dcpj resevwa plent di yo kidnape l nan Kwadèboukè. Sou wout li, de Latranblè a Kwadèboukè, li pral lekòl, lapolis resevwa plent di yo kidnape l. Lapolis travay sou li, lapolis entèveni de Kwadèboukè etan lapolis gen enfòmasyon di se Gantye yo kenbe l. Lapolis entèveni, li libere Berlinia Musial san ranson 50 000 dola ameriken ke ravisè pretandi yo te mande, yo libere l. Men lapolis pa rete la, ankèt la l ap kontinye. Pa la swit, lapolis pral konprann se pa t yon kidnapin, men se te yon aranjman kote lapolis te deja arete Jolando Pavelus ki se mennaj Berlinia Musial e Berlinia Musial fè plizyè jou lakay zanmi Jolando Pavelus ki se Fenelson Milfort e yo te gentan rele paran demwazèl la, bay presyon e paran demwazèl la te gentan depoze sou yon kont 15 000 goud. Nou kab konprann, yon fanmi pa gen mwayen, ou mande l 50 000 dola e l gen pitit fi l nan men w, li degaje l pou l jwenn 15 000 goud, li depoze, nou konn istwa 15 000 goud sa yo deja, atravè de ka ki trete deja, pase nan peyi a deja, nou pa pral pale plis sou li. Men sa ki pi enpòtan, se kòman de bandi kapab rive pran pitit ou lakay ou, nan fwaye l, pou l monte tèt li, pou l ap bay manman l a papa l presyon pou bay de bandi kòb, fè de aranjman avèk bandi pou ba yo kòb sou pretèks ke yo kidnape l. Sa li trè enpòtan. Mwen p ap pase sou silans, menm si plizyè jounalis te rele m mande m sa, men m pa t pale de sa. Se yè swa, kote nan yon fouy, kote delege depatemantal Lwès la te la, e nan ang 2 ri Rigaud et Lambert, nan kad yon fouy de woutin, nan yon bis de transpò, 3 bandi, Pierre Norguès, Saint Juste Micky, Peterson Jules, nan yon bis ki fè transpò an komen, nèg yo te genyen 2 zam an posesyon yo, yon pistolè 9 milimèt, nimewo de seri TF X 44 867, e yon lòt revòlvè SR 38 38 slash 357 de nimewo de seri T 11 02 tirè 131 00 431. Bourik chaje pa kanpe djakot nou chaje ak enfòmasyon. Lapolis mete anba kòd 9 gwo bandi nan komin Petyonvil nan yon operasyon ke delege depatmantal Lwès la Pierre Garry Bernadotte te reyalize ansanm ak lapolis nasyonal peyi Dayiti. 9 gwo malfra sa yo te twouve yo abò yon ti bis pap padap ke yo tap eseye detounen nan ri Lanbè vè 8 è nan aswè. Gras ak operasyon sa fè ke lapolis sove bis sa ak tout lòt moun ki te ladan l yo. Touswit lapolis te fouye ti bis la e yo te jwenn yon zam nan men yon nèg epi yon lòt zam anndan bis la. Tout bandi yo te kòmanse ap montre ke yo inosan men pa la swit lapolis te vin jwenn pwopriyetè lòt zam ki te anndan ti bis la. Gen youn nan bandi yo ki fè konnen ke zam 38 pa l la se nan yon zòn sou Bisantnè a li jwenn li epi selon lapolis lòt zam nan yo idantifye ke se pou lapolis li ye. Plizyè temwen ki te kanpe ap gade aksyon sa fè konnen ke nèg sa yo se pa premye fwa y ap fè kou nan zòn nan kote yo fè plizyè brakaj ak tantativ kidnaping deja. Lapolis te trennen yo al fèmen nan sou komisarya Petyonvil la aprè pou yo kapab transfere yo devan jij natirèl yo. N ap kontinye toujou ak enfòmasyon yo toujou sou dosye kidnaping lan, kidnapè sa nou te prezante l deja nan bilten enfòmasyon ke nou te sòti ayè mèkredi ki te 2 desanm 2020 an, sof ke nou pat bay non li paske nou potko gen non li nan men nou. Men jodi a nou fè mizajou sa pou n kapab ba w non gwo malfra sa ke lapolis mete anba kòd pou kidnaping. Misye rele Robenson Sajou, se non gwo vòlò sa ki gen 27 lane sou tèt li e ki fè pati de gwoup gang ame ki te kidnape Litana Sentima nan vil Gonayiv nan fen mwa novanm ki sot pase a. Nan yon operasyon ke komisè gouvènman nan vil Gonayiv la, Mèt Sera Gracius te fè ansanm ak lapolis nan dat ki te premye desanm 2020 an, te pèmèt yo mete men nan kòlèt misye e flanke l yon kote pou machin pa frape l. Se la Nap vin bay manti, nou mèt kanpe kamera nou an. Nèg la gen machin li, nap vin di kidnape li, yo te kidnape nèg la, kounya nap vin di kidnape li ye. Kounya nap vin di kidnape li ye. Sa vle di nou pran laprès pou granmesi. Nou pran laprès nou vin la nap vin di moun te kidnape nou mèt tchwe m anndan selil la. Lekòl mwen n ap vin pran pase moun nan ka ale lapolis. Nou mèt fout jwenn lè m soti la. Nou mèt gade figi m. Wi, nèg la fout kidnape m. Alò, se Salner Polydor. Èske Jessica Adrien la? Wi. Jessica Adrien, Sonel Saint Norien, Schneider, Scheider Campbell. Mesye ki a mayo blan. Scheider Campbell. Mesye sa yo, yo te entèpele yo le 2 novanm 2020 nan Dèlma 75, nan Fragnovil, pou anlèvman, sekestrasyon, kontrevanson, e yo te tou an posesyon dam ilegal. Paske nou konnen fenomèn kidnapin nan, se yon fenomèn tout laprès la konnen ki anplè l ap pran, e nou te pran tan pou nou te pale de sa, men jodi a m kwè ke n ap pran bon tan pou nou pale de sa, e majorite moun ki la yo, pifò, tout moun ki la yo, se moun ki enplike nan kesyon kidnapin, sa nou rele anlèvman, sekestrasyon, swivi de ranson, nou ba l ti non nou rele kidnapin. 4 dènye moun yo, an palan de mesye, 3 dènye moun yo. Se fyè m nan bay manti. Daprè tout ankèt nou fè, e sa nou jwenn pou nou. E 3 dènye moun yo, se Fleurisme Evens, Evenson, Saint Juste Miguelson epi Denis Jonas. Fè yo vire pou nou silvouplè. Fè yo vire pou nou. 3 mesye sa yo, yo genyen menm chèf dakizasyon yo. Se 2 mesye ki pa t te gen manda damne dèyè yo. Yo te gen pou y al reponn kesyon lajistis depi sou arestasyon Anel Joseph, yo te gen manda pou yo t al reponn kesyon lajistis. Yo apateni a gang ke Anel Joseph t ap dirije nan Vilaj de Dye. Yo sove, yo rive Sendomeng. Koneksyon lapolis dominikèn avèk lapolis ayisyèn fè atravè Interpol, yo arete yo a Sendomeng e otorite ayisyano e dominikèn yo, yo remèt yo sou fwontyè ayisyano-dominikèn nan a dè polisye ayisyen e mentnan y ap genyen pou y al reponn kesyon lajistis pa rapò a chèf dakizasyon ke yo gen sou do yo.